Hello guys, sa kap fèt? Ou anfòm? Jodi a se yon gran plezi pou nou paske kè w pral kontan anpil. Nou vin ak yon opsyon pou nou montre w kòman ou kapab reverifye, verifye si rezidans ou soti. Paske Estandyeli a oubyen Sèvis Nasyonal de Imigrasyon, li fèk ajoute opsyon sa la. Opsyon sa pa ajoute lontan. Se nan antre mwa sa la, li fèk ajoute opsyon sa. Sa efikas anpil, anpil, anpil timoun. Se yon trè bòn nouvèl, w ap kapab detekte tout kijan tramite w ap mache, tout kòman l ap mache kòrèkteman. San pa rete, nou pral pase al nan videyo a pou ou, pou n al montre w kòman pou w fè sa. Nou pral pase sou sistèm nan pou n al montre w kòman sa. Sa efikas anpil, se pa lè w premye. Se jan ke nou te di w la, nou prale sou Google Chrome avèk ou pou n al montre w kòman pou fè sa rapidman. N ap ouvè Google Chrome nan avèk ou. Jan ke nou te di w la, w ap klike anba de rechèch la. W ap ekri servicio. W ap ekri servicio. W ap ekri Servicio Nacional de Imigraciones. Nou klike sou li. Well, Servicio Nacional de Imigraciones. Si w vle w ka klike la. Si w vle w ka klike sou Servicio Nacional de Imigraciones. Si w vle w ka desann anba w klike sou Trámite Extranjería. Sa pral depann de ou menm. Ok, sa pral depann de ou menm. Ok, m ap klike sou nouvo a, m ap klike sou Servicio Nacional de Imigraciones. Klike la. Epi lè w rive la konsa, l ap vin ouvri nan paj sa ba ou. Lè l ouvri nan paj sa ba ou, w ap gade wo tèt anlè a la, w ap wè l make Trámite Digital. W ap klike sou Trámite Digital. W klike sou li. Epi li pral ouvri, li pral ouvri ansyen paj la ba ou. Se nan ansyen paj la menm li mete nouvo sa. Fò w fè anpil pou dekouvri l. Ok? Lè w rive la konsa, w wè li vin soti nan ansyen paj la avèk ou, li vin soti nan Consulta de Estado de Beneficio Imigración. Sa se e nan ansyen sa, e nan nouvo sa la, li nan opsyon sa li te mete ou te kapab verifye nan sistèm ansyen an. Kounye a li vin mete yon lòt sistèm nan, sa twò efikas timoun, li twò rapid, twò bay. Pral montre w pou fè sa. Ou prale nan 3 ti ba sa la kounye a, ou tèt sa la, ou prale nan 3 ti ba sa la. Se la w kapab kontwole tout bagay, tout detay yo nèt sou tramite. Ou klike nan 3 ti ba sa. Lè w klike nan 3 ti ba sa la, ou wè kouman li vin parèt? Wè li, li wè li vin ba w 4 opsyon la, 3 opsyon la di. Li vin ba w 3 opsyon la. Lè w klike la, wè li di w bandeja de entrada. Li ba w historial de trámite. Epi w wè anba li vin ajoute lòt opsyon sa anba ki di consulta estado trámite. Se opsyon sa li vin ajoute a. Men pou m byen di w, lè w parèt nan opsyon sa la, lè w klike sou 3 ti ba, sa pral depan, ou gen dwa pa jwenn pa w la konsa, men men m te sou li deja, e sa k fè li tou ouvri l ban mwen konsa. Lè w ouvri l konsa, w ap klike, li gen dwa ba w, pa anlè a l ap ba w make clave única. W ap klike sou clave única, w ap rantre lout ou ak clave única ou menm pou w ka jwenn, apre sa, pou w ka jwenn espas sa, w ap tounen klike sou 3 ti ba ankò pou l ka ba w li, pou w ka jwenn etap sa. Ok, li tou ouvri avè l ban mwen kounye a l ap montre w kouman pou fè sa. W ap klike sou consulta estado trámite. Twazyèm opsyon an la, li fèk ajoute, fèk mete. Klike sou li. L ap ouvri avèk nou kounye. Ou pral wè kouman sa pral ye. Sa twò efikas. Pa gen bagay ou te pase pil mizè ankò, bagay sa yo kòrèkteman. W ap wè tout detay yo la, tout kouman tramite a prale, tout kijan, si l pre, si l pre, si l gon erè ladan, si l gon pwoblèm, w ap wè tout ladan la kòrèkteman, timoun, jan ke nou di la. N ap pran ti pasyans avèk nou. Egzakteman, timoun. Wè li? E sa m ap di w la, li twò efikas. Ou wè kisa l di la? Wi, egzakteman. Wè, bagay la twò pwòp, twò pwòp kounye a menm. Wè kisa w fè, ou pa gen lòt anyen w ap fè. W ap annik klike la kote ki di seleccione el ID trámite. Sou opsyon sa la, w annik kote ki di a, w annik seleksyone sou li. Ou klike sou tout ti ba sa. Klap. Wè la, lè w klike la, wè li, non m tou moute la kòrèkteman. Wè li, non m tou moute konplè. Men se paske se lout mwen, se paske se lout mwen avèk clave única mwen te gentan antre. Depi w gentan antre lout ou ak clave única w, sa e sistèm pa w la k ap parèt tou. M te mèt te gen nenpòt 3 tramite an kou nan peyi a la, tout ap parèt la. Tout ap parèt la nèt. Si se yon sèl mwen gen, mwen gen yon sèl. E rezidans mwen ki deyò. M klike la. Ok, kounye a m ap klike sou dezyèm opsyon la ki di tramite sou non m nan la, m klike sou li. Ou menm si se pa w la, w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li a, kounye a l moute la kote kounye a w ap klike la kote ki di buscar. Ou pral wè sa k pral vin la. Egzakteman timoun. Ou wè li? Ou wè kouman l ouvè paj la pou mwen? Bienvenido el nuevo sistema. Ou tande? Bienvenido el nuevo sistema actualizado de. Consulta el trámite de residencia definitiva. Wè li? Sa di la, wè la, men sa tout etap la la, wè. Ou ka al jis anba la, wè li? Men tout detay. Wè, premye opsyon, wè li ba w 3 ranje la. Premye opsyon an, li di w pago del hecho y o solicitar de antecedente. Sa se lè yo te voye pou m te al peye a. Ok. Sa se lè yo te voye pou m al peye a. Nan dezyèm opsyon la, m pa pran. Dezyèm opsyon la, yo di mwen gen aksè, mwen gen aksè pou m telechaje ampliación. M pa fin li tout bagay sa yo. Li ba l an kreyòl, ok. Nan, wè nan twazyèm opsyon an, sa vle di la, sa vle di trámite m nan nan mitan, li nan dezyèm opsyon la. Sa vle di trámite m nan pa manke anpil anyen. Nan twazyèm opsyon la, nan twazyèm opsyon la ki di etapa de firma. Ou tande? Etapa de firma. Sa vle di trámite m nan pa manke anpil tan la. Etapa de firma. Sa vle di trámite m nan vini nan, rive nan fen pou l siyen. Pou l siyen la. Sa vle di kòmsi m ta di w, ban m li l pou wè. Su solicitud se encuentra en etapa de firma. El Servicio Nacional de Inmigración emitió un proyecto de resolución el cual se encuentra en proceso de revisión de. Ah, m pa menm fin li l. M gentan konprann tout sa k ladan. Sa vle di la, sa vle di la, e kòmsi yo voye tout trámite sa ba jefe estranjeria a, osinon dènye chèf, gran chèf estranjeria a, se li ki pou siyen dènye pwosesis sa, li di pou yo livre trámite m nan ban mwen, pou yo livre rezidans mwen ban mwen. Apre sa pa gen anyen la. Wè, sa sa vle di la. Apre sa, depi jeneral chèf la vin annik siyen sèlman, yo ap annik voye l ban mwen pa koreo. Wè, e sa yo di la. Wè, m pa menm fin li la, se sa li di la kòrèkteman. A men se konsa ou ka verifye rezidans ou timoun. Se bèl opsyon. Mwen renmen opsyon sa a nèt, sa yo fèk ajoute sa la. Mwen renmen l anpil, anpil, anpil. Sa a twò efikas, twò rapid. Ou wè tout kisa ou fè nan trámite a kòrèkteman. A men se la ou ka mete fen nan videyo a timoun. Se konsa ou kapab verifye si rezidans ou soti kòrèkteman, nan ki gade nan ki eta l ye. Si l gen erè ladan, si w gen erè, y ap di w sa tou kòrèkteman. A men se la nou mete fen. Tchaw tchaw, n ap wè nan lòt videyo ankò. A la prochèn..